Bonjou mes fans Faby Deco. Ti videyo jodi a ak zanmi m sa, se yon kesyon de 5 kesyon li pral poze m. M ap poze l 5 kesyon tou. Si li pa reponn, konbyen kout elastik m ap ba ou? Konbyen kout elastik m ap ba ou? Yon sèl kout elastik. Ki bò? Mwen m ap ba w 5. Non, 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 non. Kote m ap ba w kout elastik la? Ki bò? La. Ok, sou do men, l ap ban mwen 2 kout elastik. Non, mwen renmen. Li menm tou, non, non, non. Kout elastik, m p ap aksepte w ap vin teke zòrèy mwen la. Se konsa l ap ye. Ebyen nan zòrèy. Rete branche pou nou wè. Ok, ann ale. Kesyon kòmanse anvan. E fanm ou ye la. Fanm nan o. Kesyon pa m pou Roldy. Èske w te konn vòlè bagay manman w lè w te piti? Verite. Non. Ok, non, li pa t konn vòlè bagay manman l. Kounye a, poze m kesyon. Kesyon 1. Konbyen fwa ou benyen nan yon semèn moman fredi? Ou konnen m benyen yon sèl fwa. Yon sèl fwa m benyen. Ok. Kesyon 2 pou mwen. Èske w renmen bwose dan w? E konbyen fwa ou fè sa? Mwen renmen fè sa anpil. Lè moman travay, m fè l 2 fwa pa jou. Lè m pa al travay, m ka fè l 3, 4, sa pral depann kantite fwa m manje pou jounen an. Bravo Roldy, ou se yon bon timoun. Ok. Kesyon 2. Konbyen kilòt ou genyen nan bòlòt kreyòl la? E m pa ka kontwole. M pa konn ki kantite m gen. Paske genyen m mete, genyen m pa janm mete, m pa konn ki kantite m gen. Ok. Kesyon 3, pou Roldy ou non kout elastik. Roldy, kesyon 3 pou ou se, retire chosèt nan pye m nan pou niche pye m. Non, sa a pa yon kesyon. Non! Tande, se pa sèl kesyon l ap ye. Si ou pa vle fè l, m te di sa nan intro a. Si w pa vle fè l, w ap gen aksè. Ou pa bay verite oubyen w pa vle fè l, m ap ba w yon kout elastik. Yon kout elastik lekòl. Ok, parèt do moun an. Kote k pa gen rad, leve. Leve pou yo wè. Kote. Ok. Ok. 3. A ki laj ou premye rantre nan lavi gason oubyen sa n te ka di ke ou poze nan bon kreyòl? M ap reponn kesyon sa. Woy, Jezi m mouri la. Ay! Ah, li pa. Rate, rate, rate. Non, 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 non. Rate, rate, rate. Non, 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 rate pa ladann. Epi ou pran mwen twò fò. Rate pa ladann. Ou pran mwen twò fò. Rate pa ladann, rate pa ladann. M pran l, m pran l, lè fò te pran mwen twò fò. Li bon, wòl, li pran m la. Non, non, e pa vre. Epi twò fò. Wi, ok. M pa twò fò, wòl. Men rate pa ladann. Ay! E kounye a vre. Wi, ok. Ok. Ok, kesyon 4 pou katriyèm kesyon m pral poze w. Wi, li boule m. Èske ou te fè yon kout masisi nan vi w deja? Si non, ban m yon jès masisi renmen fè. Jamè m pa janm konnen m konn fè l e m pa janm konnen m ap konn fè l e non plis m pa konn konn jès masisi yo tou. E pa, ou te di si w pa konn fè l pou ban m yon jès yo konn fè. Bon, m pa konn fè. Ou pa konn tande l ditou oubyen ou pa konn wè l, wè l di se pa sa e kout elastik w ap pran cheri mwen. Non, m pa enterese a sa. Enben ou pa enterese lonje men w. Depi w pa enterese se lonje men w. Paske la se ban m verite, reponn byen oubyen aksyon. Sa se enjistis. Li pa enjistis lonje men w wè l. Pa vin enjistis wa. Talè m pa ka bay kout elastik yo byen. Leve l byen pou yo wè m ap kraze w ak kout elastik la. M pa ba l kout fò non. Kesyon 4. Nan tout pati sa yo, kiyès ou plis renmen lè mari w fè pou ou? Souse lang ou, souse tete w, ti bèf, bò kou? Souse lang ou, souse tete m, ti bèf, bò kou. A m te renmen la. M renmen tou le 4 wi. Mwen di kiyès ou pi renmen? An kiyès m te renmen? Kijan yo di souse lang mwen? Nan 4 pati kisa m renmen mari m fè pou mwen? Souse lang mwen, ti bèf, m renmen ti bèf plis. Senkyèm e dènye kesyon pou mwen, m pral poze w. E kote w kanpe a w ap rete la pou gouye ban mwen san mizik. Enposib pa gen mizik. Oh oh, se bagay la sa san mizik. Mais non, moi je ne peux pas. Enben ranje men w. On ti gouye pou fè san mizik ou pa ka fè, Non, je ne peux pas. Ok, ou pa kapab, men elastik la. Leve l wo pou yo wè. Elastik la kapab li menm. Ya. Se te senkyèm, ok, mwen dènye pati pa m nan, w ap mete ajenou nan pye m tankou lè ke moun yo ap adore Sen Ayiti pandan 5 minit. Oh, li p ap ka fè 5 minit paske m pa vle videyo a twò long. Non, pandan 5 minit. Wòl, diminye paske m pa ka fè. 5 minit, si w pa ka fè 5 minit, bon. Dènye kesyon w la se mete pye, ajenou nan pye l pou m fè Sent Mari Mè de Dye priye pou nou jwenn de gras. Sen Jozèf, Sen Jozèf, ok. M pral fè l men li pa ka dire 5 minit paske m pa vle videyo a twò long. Mwen se 5 minit mwen vle. Sent Mari Mè de Gras priye pou nou maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. E Sen Jozèf ou ye. Kòman li fè la? Amen. Ok, mèsi, se te sa ke. Se te ti videyo sa nou te pote avèk zanmi m lan pou nou. M swete ke nou enjoy li. Pa bliye subscribe, like videyo a, kòmante l, epi pataje l. Avan nou ale, gade yon ti zanmi. Ouhouhouhou! Givinsley! Sa se yon lòt ti zanmi ki vin wè nou la. Nos vemos!